Bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi an nou pral pale pou moun ki gen biznis Brezil yo. Moun ki gen MEI yo sitou. Anvan n avanse pa bliye, si w poko abòne avèk chanèl lan, deja fè sa klike sou bouton ki anba videyo an, epi pataje sa avèk tout moun ou konnen ki gen biznis oubyen ki poko gen biznis pou yo kapab jwenn videyo sa. Anpil moun Brezil ouvè biznis ke nou rele MEI lan. Pou moun ki pa konnen l, MEI se Micro Empreendedor Individual, sa vle di ou se yon ti antreprenè ki ap fè biznis pou kont ou, ou pa gen yon asosye ansanm avèk ou. Se tip de patant ke yon moun kapab fè Brezil pi fasil, li pa mande w twòp bagay pou fè l. Donk gouvènman, olye li kite pou w ap fè biznis ilegal pou l pa jwenn ti taks pa l lan, li ba w yon fason pou ke w gen yon dokiman e ke w ka peye l ti taks pa l lan, ki pa anpil nan ka moun ki gen MEI lan, ki peye sèlman anviwon 55 a 60 reais le mwa, depandaman de tip aktivite ke ou mete nan patant lan. Anpil moun sèlman, yo fin fè patant lan jodi an, yo bliye l jiskaske yon jou yo vin sonje, o, m te gen yon patant m te fè wi, pou m te ka ouvè biznis lan. Oubyen kote yo pral lwe lokal lan mande yo, fòk ou gen yon patant pou lwe biznis lan, yo fè yon patant yo bliye l. Fò n pa bliye nan tout bagay nan vi an, menm jan ou gen avantaj lan, fò w pa bliye ke ou pral genyen de redevans tou pou sa w gen nan men w lan. N ap raple, premyèman, lè ke ou genyen patant MEI la nan men w, chak mwa ou genyen yon taks pou peye leta. Sa se premye redevans. Dezyèm redevans lan, se sou li n pral plis pale jodi an. Otomatikman ane an fini, gouvènman an ba w yon prazo, li ba w yon dire de tan jiska 31 me pou ke w fè yon deklarasyon ba li pou di l men konbyen kòb ou te fè nan ane ki sot pase an. E fò n pa bliye, pou fè deklarasyon sa, si w fè l a tan, ou p ap peye anyen pou sa. Depi ou pa depase limit faturamento ke yo ba ou dwa etanke MEI lan. Fò n pa bliye ke pou yon MEI, ou gen yon limit faturamento jiska ane dènyè lan ki se 81 mil reais. Anviwon 20 mil dola ameriken pou yon moun ki pa Brezil. Donk si toutfwa ou pa pase, depase kòb sa, ou gen, se yon MEI ou genyen, pa bliye jiska 31 me, si w ka fè l, n ap kite lyen an pou ou pou ke ou menm ou fè l pèsonèlman, si w pa ka fè l, kontakte moun ki te fè l pou ou an, pou l kapab fè deklarasyon an pou ou, oubyen kontakte nenpòt kontab bò lakay ou pou fè deklarasyon sa pou ou, e aprè pou sistèm nan kapab libere w, pou kapab sòti boleto oubyen fakti pou al peye leta taks pa l pou nouvo ane sa. Pa bliye, pa kite se pi devan lè ke w fè yon bon nonb de tan ou pa janm fè deklarasyon oubyen ou pa janm peye, kote ou pral gen premyèman pou peye yon penalite, paske ou fè deklarasyon an reta. Dezyèmman, ou pral peye enterè sou tout taks ke w te sipoze peye yo, e sa ki pi grav lan, sa ka menm rive ke yo cancel patant ou otomatikman. Pa bliye, tout moun ou konnen ki gen biznis, pataje enfòmasyon an avèk yo pou yo pa kite sa rive yo. Mèsi anpil, n ap wè ankò.